Bonswa bèl pitit fi m Diana, kòman w ye? M byen wi papa, e ou menm? Jodi a m deside fè yon ti dyalòg ansanm avèk ou paske mwen ap analize w, m wè w kòmanse ap vin ti demwazèl, ou konprann, e se mwen ki pou pale avè w premye, e se mwen ki pou dwe di w bèl an premye, m p ap kite se nenpòt moun, ti bredjenn nan lari yo ki pou di w sa. Men avan sa, mwen vle fè yon ti prevansyon ansanm avèk ou, pitit fi m. Kòman? E mwen renmen ou anpil, men sa m vle fè w santi aprèmidi an, m vle fè yon ti pale ansanm avèk ou, men kisa m vle fè w santi. Gen yon pakèt ti bredjenn nan lari a. Depi yo wè ti pitit moun kòmanse a flè daj, yo pa konnen ki mizè, ki pwoblèm papa yo te pase ansanm avèk yo, yo bezwen gache avni timoun nan. Yo bezwen gache avni yo. W ap wè gen yon pakèt ki wè w nan lari k ap di w, Epsi, Diana chérie, ou bèl, ou bèl, manti. Se pou yo kapab gache avni w. Bon, dabò pitit fi mwen, se lekòl ke mwen menm mwen mete w. Mwen poko mete w nan oken chwa. Sa vle di ke mwen menm mwen ta renmen w pou w renmen a 40 an. Epi lè w ap renmen se mwen ki pou chwazi pou ou. Èske m ka poze yon kesyon, papa? Pa gen pwoblèm, pitit fi. Èske lè w te renmen w te renmen a 40 an? Bèl kesyon, pitit mwen. Men mwen pa t renmen a 40 an paske epòk m t ap viv la se pa menm epòk pa w la. W ap wè epòk pa m nan, m pa t pase anpil mizè pou m te leve w. Ti mamdi te vrèman ba. Men kounye a bagay yo wo, pitit fi m. Sa vle di ou dwe rete lekòl pou prepare avni w, epi lè w fin prepare avni w, ou fin prepare pou ou menm pou w kapab itil mwen demen. Mwen menm ki fè w la, se demen pou w kapab prepare, pou w kapab itil mwen demen. Men si w pran yon ti bredjenn ki gache avni w, mwen menm, m pral soufri demen paske se ou ki pou itil mwen. Konnen se papa m ou ye, papa m ou ye, m p ap fè diskisyon avè w pou sa w di a. Men m p ap renmen a 40 an papa. 40 an twòp. Non, pitit mwen, kòm se mwen ki papa w, m pale, m fini. Oke pitit fi m? Oke. Dadou. Alo Dadou? Kòman w ye pitit? M bezwen w wi. M sou plas la, kote nou te kwaze a. An ou la tou? M pa wè w non. Oke, m pi wo a la, m ap tann ou. Dakò. Kot Dadou dat sa? Oi! Oi, Kiki. Kòman w ye? M byen, e ou menm pitit? Depi lòt jou m gon bagay pou m esplike w wi pitit. Pale non ma. Ou konnen, lè m te rele w lòt jou a, m konnen gon ti gason ki wè m chita lòt bò a, li te vin kotize m pitit. Se vre? Wi. Men lòt zen an, men zen ki pi rèd la. M konnen talè a la m sot chita. Bon m sot di m konsa, pou m gen a 40 an. Kisa? Pou m renmen a 40 an. A 40 an pitit. E m poko menm pale de bagay ti gason an menm. Woy! M sezi. Epi ti gason sa gen anpil lajan wi. Oh oh menm, te mele m avè lajan an. Te mele m pitit. Bonswa, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye menm, nou pa pi mal? Nou anfòm. Nou fè ti chita la? Wi. Nou bèl anpil wi la, medam mwen yo. Mèsi. Tèt chaje, tèt chaje. Donk, m pa konnen, èske nou ka fè yon ti chita? Non, nou mèt te kanpe, paske kou nou andeyò, nou pa bezwen pou moun chita pre nou. Bon, pa gen pwoblèm. E donk, nou gen yon bagay nou bezwen prezante nou la. Donk, kòm mwen chita sou bòs la, e nou tou pre avèk bòs la menm, di m. Non, nou sèl vin bwè ti krèm nou, nou chita. Dakò. Men, te m di nou yon bagay. Èske nou gentan fè lapè avèk Kris deja? Kiyès k rele Kris la? Jezi, èske nou gentan Kiyès k rele Jezi a tou? Jezi ki te bon mwen, ki bay lavi, ba ou lavi, ki te aksepte mouri pou ou, e pou kapab gen lavi jounen jodi an, pou kapab chita la. Èske w te wè l? Donk, nou kapab di non nou pa wè Jezi, men nou gen kwayans nan li. Èske w konnen l egziste? Antanke, wi, Jezi egziste. Si l pa t egziste. Non sèlman li egziste, li mouri pou mwen menm avèk ou kapab gen lavi. Ou wè lavi sa ou genyen an, jan w bèl la, se li fè w bèl konsa. Kòman w fè konnen manman m ak papa m ki mete m fre konsa? Non, se pa manman ak papa w. Jezi, Jezi bay ou, ba nou lavi, li bay manman w lavi, epi pou kapab. Epi kòman w konnen li bay manman m lavi? Non, ou gon souf, ou gon vi w ap respire. Alò se pa yon bagay. ou ka achte tout kote, se sèlman Bondye ki kapab ba ou l. Antoulèka, pa gen pwoblèm, mwen prezante nou Jezikri. Li enpòtan pou nou gen Jezi nan lavi nou. Li enpòtan pou nou gen Jezi nan lavi nou. Yon lè kanmenm, n ap bezwen l. Dakò, pa gen pwoblèm. Nou poko kwè pou bagay sa yo. Anben, dakò. Pandan nou bèl la, nou bèl se vre. Pandan nou bèl la, pandan nou bèl la, tou pwofite. Lajan nou ki fè nou bèl, ok mesye? Ale, ale, ale. Dakò. Anben, ok. Mèsi. Bondye beni nou. E kenenpòt lè nou bezwen, mwen toujou bò isi a la. E mwen toujou fè sa, nou kapab. Ou wè, n ap pale, ou vin deranje nou la. Dakò, mèsi. Bondye beni w. Sèlman, Jezi renmen w. Dakò? Jezi renmen w. Bondye rachte le tan. Pa gen pwoblèm. Jezi renmen w. Mèsi. Ou wè, mesye sa yo vin gate sa m avè bagay Jezi a. Wi, pitit. Sèl moun konn sa k rele Jezi a non. Mwen menm. Anben, Dadou, sa w ap fè? Pitit, m ap deplase, m ap deplase la. M ap pale la tou. Oubyen n ap pale nan telefòn tou? Ok. Dakò, mwen menm m ap fè yon ti rete. Ok. Ciao. Ciao. Oh, Diana, Oh, kouzen. Kòman sa va? Kouzin, anfòm? Byen, e ou menm, kouzen? Ah, konnen, Woze. E wi, sa m gon bagay pou m di w wi. Ki bagay li ye la, kouzen? Ah, ou te gon ti kèt ki te vin pale avè w? Wi, m te gon ti patnè avanyè, nou te chita anba la. M te gon ti patnè ki t ap pase, li te vin pale anpil, men sa pa t anyen. Sa w te di l? M pa t dò di anyen non. M te Ou pa t joure l? Non, wi, m te joure l vre. Ah bon, e jis sou sa m vin pale avè w la. Bon, kouzen, sa l ye la? Misye tèlman renmen w. Bon, misye se yon nèg ki gen anpil lajan, m p ap ba w manti. Oh, kouzen. Ya. Te byen menm gen lajan. Poze w, m gen pwojè pou ou, poze w. Konn sa w pral fè la? Menm si w pa t renmen mawozo a, sa pa fè anyen. Men ou pral degaje w pou w jwe wòl tout sa w ka fè la pou w pran lajan nan men mawozo a ban m. Oh, kouzen? Anpil. Bon, ou konnen m pa konsa, kouzen. M pa ka fè yon bagay m pa ye. Ki fò ke w fè lè mwen di w pou w fè yon bagay. Oh, kouzen, ou kouzen m byen se vre, men m pa pral fè yon bagay konsa. Wè si w pa di sa, m pral di papa w yon bagay. Oh, ou pral di papa m sa? Wi. Ah, kouzen, ou pa ta gentan rive jiske la? Non, fò w fè, kèlkeswa sa li va bezwen apremidi a pou n al kot misye sou ti plas dèyè. Ok, kouzen, m ap prale. Sèl pou pa di papa m sa, wi, sa fè m ap prale. Mwen menm, m pa t ap janm pa di papa w sa, non. Ok, ale, ale. Epi chonje m di w m ap bezwen w. Ok.